Bonjou tout moun! En espérant que tout moun trè byen. N ap di chak Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn ki bezwen fè papye sa yo, tankou ak de nesans, paspò oubyen renouvle, epi kat dèmalòg lan oubyen kat elektoral oubyen kat idantite ayisyèn nan, ebyen nan bòn manyè ke anbasad la li menm li mete pou kapab ede Ayisyen yo, sitou sila yo ki pa gen papye ou di mwens ki gen pwoblèm ansanm avèk imigrasyon, swa pou vin anbasad la ou dotr, ebyen tach lan li vle ede nou nan yon fason ki vrèman enpòtant. Kòman? Ebyen, ou kapab bay non w sou nimewo sa a, ou di mwens tou ou ekri sou nimewo sa a poutèt pou kapab gen plis enfòmasyon. Kote ke yo fè operasyon nan dè òganizasyon ou di mwens tou nan zòn ki pi pre lakay ou an, konsa ou pa bezwen fè gran deplasman. Dakò? E autre chose, lè ke ou ekri sou WhatsApp sa a ki se 829 296 47 34, m ap repete l, WhatsApp 829 296 44 34, pa voye anpil vokal. Si w kapab ekri tan mye, men si w ka voye vokal, senplifye voice lan. Pa voye anpil vokal, ou di mwens tou ou kapab rele. Men m konseye nou, anvan nou rele, nou kapab voye yon ti mesaj. M ap rele w wi. Ou konprann, l ap toujou bon. Epi, rete konekte sitou sou paj sa a, l ap vrèman enpòtan pou nou, yon fason aske lè ke yo voye notifikasyon yo, ki kote y ap ye chak semèn, oubyen chak samdi, ou di mwens chak dimanch, poutèt pou nou menm pou nou kapab konnen. Lè sa a, si gen moun nan zòn nou an, nou kapab fè yo konnen, konsa y a rapatriye yo yon kote nan zòn nan, epi poutèt pou yo kapab fè jan de papye sa yo pou nou. Autre chose, sa se pa anbasad la. Pou moun ki gen pwoblèm pou kapab renouvle papye yo kat plan regilarizasyon an, ebyen, swa ke ou pa kapab, ou pa gen sifizamman papye, depi ou gen paspò, ebyen, kontakte nou tou sou 829 296 47 34 lan pou mande enfòmasyon, jan ke nou kapab ede nou, y ap ede nou. E autre chose, si ou pa kapab monte sou paj imigrasyon an, pou kapab tcheke, ou di mwens pou kreye yon usuario, pou kapab egzakteman e fè sa yo mande w lan, ebyen ou kapab ekri la, y ap ba w tout enfòmasyon ki valab. Epi si w depoze deja tou, ou pa ka tcheke pou w konn si imigrasyon rele w, ebyen ou kapab toujou fè menm bagay la, e moun sa yo ki bay non yo a, imedyatman ke l soti, y ap fè yon sitasyon pou ou, menm sou paj YouTube sa a, yon fason aske pou w kapab ale pran papye an. E y ap ede w nan sans sa a. Dakò? Si w gen pwoblèm, pa egzanp, kat de travay ou di mwens kat notaryal, tout bagay sa yo, ebyen, y ap kapab ede w. Mèsi byen. L'un dit l'autre, fè mesaj lan pase. Ke Bondye beni nou.